Jodi a nou gen ansanm avèk nou Chèf Ika k ap prepare yon ti kibi. Ansanm, nou mete nan yon resipyan yon tas kouskous avèk yon tas vyann. Vyann moulu, vyann de bèf, de pò, savè ke nou vle, nou marine l. La a, nou gen kouskous lan ansanm avèk vyann nan. L ap soti avèk yon teksti konsa ke nou prale pase o moulen avan pou nou fri l. Ansanm, n ap pase vyann nan ansanm avèk kouskous lan ki te repoze deja 1 è de tan o moulen pou li soti avèk yon teksti konsa. Ansanm, n ap gade rezilta a kote ke vyann nan fin pase nan moulen. Men teksti lan, epi touswit kounya, nou pral pase nan fòs nou. La nou gen ansanm avèk nou yon fòs de vyann moulu, vyann moulu a savwa vyann de bèf. Lè n ap fè kouskous lan, li pa oblije vyann de bèf. Nou kapab mete li fwomaj janbon si nou pa konsome vyann wouj, li kapab fòs o poulè kèlkonk. Sa depann de gou nou, sa depann de sa ke nou vle mete a. Donk, pat nou deja prè. N ap pran yon ti kantite pou nou ba li fòm nan men nou. Ok, ansanm, n ap fin woule de dènye kibi nou yo pou nou pase a kwison an. Nou prale ansanm avèk mwen. Lwil mwen te deja prechofe. A note ke lè n ap fè kibi, fòk lwil nou byen, byen, byen cho. Sipoze jwenn yon rezilta konsa. Nou gen yon bon kibi alayisyèn.